fè pati de 2 tip de gason sa yo, fanm ap difisil pou l kite w. M ap tande. Premye tip de gason an, kisa l ye? Se yon gason ki fè lanmou byen. M pa kache di w, se la w ap ret anndan tèt fanm sa. Oh, gason k byen konn fè lanmou, fi pa bliye w. Ok. Dezyèm tip de gason fanm pa janm kapab bliye, se yon gason ki ba l lajan. Oh, gason k bay fi lajan, fi pap janm bliye l. Se yon gason k te ede l nan moman difisil. Ou wè gason sa, li pap janm kapab bliye nèg sa. Fi ap bliye nèg ki konn fè lanmou an pou l al pran nèg ki konn bay lajan an. L ap bliye nèg ki konn bay lajan pou l al jwenn nèg ki konn fè lanmou an. Madam mwen, bon m ba w 2 bagay k ap fè yon gason pa janm ka soti nan tèt yon fi. Premyèman, li ba w yon pitit, li pa okipe l. Oh, ou ba yon fi yon pitit, ou pa okipe l nan men l, fi sa pa gen dwa janm bliye w. Sa vre, l p ap bliye w. Ou wè fi sa, lè l ap pale de ou, l ap ba w yon seri de ti non gate, malfektè, papa vòlè, chen mouri, pa itil. Ou konprann? Se de ti non afektye, se de ti non jwèt. Dezyèm sa w fè yon fi ki pou fè fi a, pou w rete la nan tèt li nèt, pou w pa janm, gade, l ap dòmi, l ap panse avè w. Li leve le maten, ou sou lèv li. L ap priye, l ap priye pou ou. L ap pale a yon zanmi, se de ou l ap pale, ou domine l. Se lè ou kase ponyèt fi sa, ou manje lajan l, ou prete kòb li, ou pa remèt li. Ou kraze biznis li nan men l. Ou fè l chita ap okipe w. Apre sa, w al chache lòt fanm pa w. Ou wè fi sa, li gen yon seri de ti non jwèt, ti non gate pou l ba ou. Kasèd ponyèt, vòlè. Fi sa p ap bliye w. Non, e pa vre. Konn fè lanmou pa fè fi pa bliye gason. Bay lajan pa fè fi pa.